Misye 6 mwa anndan yon kay. Misye pa janm koubine ansanm avèk mwen nan anyen nan kay la. Li pa peye kay, li pa fè bagay konpla pou nou manje. Monchè jodi a bagay sa fini menm. Jodi a m ap soti la antre m antre la. Se swa misye ban m kay la oubyen ke mwen menm m fwenk misye deyò mwen. Bagay yo pa ka konsa menm. Bay tout koukou kle pou jo a papa. Pwoblèm menm. M soti deyò a menm. Kouzen, m bezwen pou m pale avè w apa. Wi, m bezwen pou m pale. Ok. Di non, frè. Ok, pou kòmanse, ban m kòmanse pa mete gaz anvan, ok? Chè, kouzen. Se kouzen m vre n ap viv ansanm la, nou te divòse se kouzen, e patnè m ou ye. M pa ka pa di w sa. Chè kouzen, monchè, misyon an pran fen wi papa. Kòman sa? Non, misyon an pran fen. Imajine w kouzen, si se te ou menm, kòman w t ap santi w menm? Ou nan kay la, w ap travay, ou konprann sa m vle di w la, ou pa janm peye, ou pa peye anyen kay la, ou pa peye kouran, ou konprann tout jounen w ap ouvè tele, ou pa peye manje pou fè konpla. Jous ou pèdi travay ou menm, ou pa janm di anyen. Imajine w, si lè w t ap travay ou te ede m, lè w pa ap travay la m t ap rete pou m ede w tou. Ou konprann sa m vle di w non, bagay yo pa konsa frè m. Ou konprann? Monchè, jan bagay yo la menm, m p ap ka kite w lakay la non menn. M p ap ka kite w lakay la. Kouzen, sa w di konsa a, e kilè se nan blag ou ye? Kòm, an blag? Ou panse se blag m ap fè? Ok, m ap vini. Se. Kouzen, w ap pale anpil zanmi. M te di w deja li se yon gran fen zanmi. Mwen ouvè pòt la pou ou zanmi. Kouzen, te m di w bagay. Wi, kisa w di zanmi? M pa kote m prale kounye a. Ebyen, ou pa gen kote w prale? Swa ke m soti, lè m vini m pa jwenn ou la, ou kite kle a sou tab la pou mwen, oubyen ou pran pòt. W ap pale anpil mwen. Kouzen, vini. Kouzen, men fò m pale avè w kouzen. Non, monchè, zanmi, ban m di w. M pa nan blag, m pa nan blag. Vini, vini. Monchè, mete l deyò pou mwen. Mete sa deyò pou mwen. M pa nan blag. Kisa w pral di m? Men nou pa ta dwe byen sou riske la. Non, non, kòman sa menm? M pa nan blag kouzen monchè. Sa vle di ou menm pa ta panse bagay konsa. Men èske yo di w ke m di w bagay sou ou? Non monchè, si w te di m mwen se konsa. Mwen jan m vini la m kwè m deyò la, si w te di yon bagay sou m, sa m ta di konsa, kouzen w di tèl bagay sou mwen. Bagay? M pa konn kote pou m ale. Kouzen, ban m. Ban m yon ti chans, ban m yon ti chans kouzen. M pa gen chans kouzen. W ap pale anpil kouzen monchè. Monchè kouzen menm. W ap pale anpil. Mwen te gentan pran kle a. Antoulèka, si w vle rete la w rete, mwen menm, m prale. Sa pou m fè la koulye a? Hein, kouzen? Moun ki kwè nan moun vrè, pa janm kwè nan lòt bagay. Pa janm wè, m pa panse se kouzen m ta fè yon bagay konsa. Mwen m pa yon m pa ka yon zanmi, m pa ka yon ni fanmi. Kouzen se yon moun bonè. Sa m fè. Paola, fè chofè a n ale non. Di chofè a n ale. Men poukisa gon moun k ap siye machin nan? Poukisa? Ou pa wè gon moun. Dat nou kanpe la. Men gon moun k ap netwaye vit machin nan. E ou te di moun sa ou bezwen netwaye vit machin nan? Men non, poukisa w regade moun mal konsa? Ah, ou menm tout tan w ap bagay moun ap siye vit machin. Men non, m pa renmen fason w nan non. Ah, madanm, ou pa janm pa, ou pa janm pa bagay. Kijan w rele? M rele Richard. Richard? Ou pa gen kote w rete? M pa gen kote pou m rete non, pou moman kounye a. Paske mwen nan lari, m pa gen kote pou m rete. Ou wè sa m ap di w la? Wilna, desann machin nan. Men poukisa? Desann pou nou pale. Wi, ok. Nou pral ansanm avèk Richard. Nou prale sou. W ap fè m ri wi. Ah, m ap fè w ri? Ou nik wè mesye a pa menm rekonèt li menm men ou pral ansanm avè l. Men m pa ka kite moun nan nan lari a. Men ki kote ou pral ansanm avè l la? M pral pran l lakay la. Kisa? Poukisa w mal konsa? Ah, pa la. Richard, ou ka vin. Richard, ou ka vin ansanm avè m? Ou ka dakò lakay mwen? Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Ou pa pè. Ou pa menm konn moun nan menm. Si l te rive lakay ou, l te pase kay la. Sista, ok? Ou ka fè ti silans, silvouplè? Ou wè fè ti a pa la, fò pa wè l, ou wè fòm mesye a. Sou fason moun nan. M toujou di w sa. Antre Richard, pase. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an. E m jwe sou sa li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou ou mèt livre m kè ou. Baby mwen fin fou pou ou. Wè, kòman w wè plas la, men ou ki m abitye vin la deja. M te vle men. Epi w pa janm mennen m, wè jan w mechan. Non, e pwoblèm tan, sista. E pwoblèm tan. M toujou vin la. Sèl Richard te ka fè w mennen, pa vre Richard? Ah wi. Non, plas la bèl. Ou te konn vini. Plas la bèl anpil, anpil, anpil. Vrèman. Bon, wè, sa pa anyen la. Lòt semèn nan m ap mennen nou yon kote pi bèl. Vrèman? Pi bèl. Ou mèt poze w, sa se yon sèl plas m ap ba ou. Wi. E mwen menm menm? Non, nou prale, baz. Non. E mwen menm madanm? E ou? Non, sista, poze w. Ou konnen m p ap pa mache avè w. Ah, sèlman Richard te ka fè sa. E tankou e sè m li ye. Ou wè l ap pran pòz bagay. Sa vle di sista pa janm soti avè w. M panse se yon vrè. Se vre. M panse se yon Pa janm soti avè w. Non, lè konsa, lè Richard la, dja ou jete m. Men ou konnen dja kounye a l ap vle fè yon vi nèf. Ou konn sa m ap fè? M ap oblije ale. M ap oblije ale, epi dja pou nou ka retounen menm jan nou te ye a. Non, ou pa ale. Ah, sista. Bon, pou di ke lè ke. Non, dja pou m di w, lè l potko avè w la, ou avè l ou te konsa. Lè l vin rankontre w la, kounye a l vin fè yon ti lese, m fè l fè ti jalouzi a tou. Sista, an palan de sa, ou ka fè yon ti ekate tou piti, ou konnen m bezwen pale ansanm avèk Richard yon seri de bagay. M ta konnen. W ap retounen, m pa konnen limena w ye. Ebyen, ok, madanm. Oubyen pa rankontre yon bagay. Pa jalou non? Non, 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 non. Pa fache non? Ekate kò w la, m ap pral chèche w, tande. Dakò, bebe. Ya. Limena. Pa di sa. Pa okipe l, cheri, kòman w wè, kòman w wè bagay yo parèt? Vrèman bèl. Ou renmen kote a? M byen renmen la wi. Mwen renmen anpil, anpil. Non, dimanch si Dye vle m ap mennen w yon lòt kote ki pi bèl. Apre di m bezwen fè ti mache ansanm avè w. Palan de sa, m byen renmen jan w sèvi ansanm avè m lakay la wi. Wi, pouki aprè m al travay, m vini m jwenn tout veso m lave. Kwè non, konnen. Bon, cheri, m di w bagay. M se yon moun konsa m ye. Paske lakay mwen, m toujou renmen fè tout sa m dwe fè. E m konnen ke w ap travay tou. E pa paske m gen w la pou sa, w ap konprann. M pa gen w la pou sa tou. Wi, mwen konn sa. Sa vle di, m rankontre w, m renmen w. M renmen w, m p ap ba w manti. Men antoulèka, m byen renmen jan w sèvi a. M fè semèn m ap travay, m antre ta, lè m vini m jwenn tout veso m lave, m jwenn kay mwen ranje. E pou sa fè m renmen w, Richard. Pou sa w mete kepi sa? Gad kòman m penyen w byen bèl. M te rèd bèl. Sa fè panse a. M te rèd anpil, men kounya ke m wè ou mete m sou yon lòt moun. Bay madanm mwen ti bo. Mwen renmen w tou. Se vre? Ou kwè sa? Ou p ap twonpe m? Non. M fè w konfyans. M ap fè w konfyans. Ok. E pou sa fè m fè w tout tan pou mwen sèlman. E ke m pa vle pran nan kout ba pou ki gason kounye a ou pa bon. Gason ou pa bon. Men bebe, tout moun se moun, tout moun pa menm. Ou pa ka, ou si de sa w di m nan? Jis, ou pa ka jije tout moun nan menm fason. Bon, non, m ap fè w konfyans. M ap fè w konfyans. Paske m wè kote m te ye, m wè aktyèlman se ou menm ki mete m sou mwen. Paske m wè ke pou sa m pase, pou mizè m pase. Non, m pa vle w reveye bagay sa. Non, men sa fè m mal, bebe. Poukisa? Poukisa? Ke m jis wè yon moun nan lari, m renmen l, ke m vle ede l, m al avè l lakay mwen. M vle viv avè w, Richard. Se jis m di w. Pafwa konsa, lè ke m ap panse yon bagay konsa, dlo kouri nan zye m. Non, poukisa? Paske m wè kote m te ye, e aktyèlman, men kote m ye ansanm avè w. M pa t janm panse ke si se mwen ki ta fè sa pou kounye a. Pa di sa cheri, ou konnen m renmen w. M renmen w. Depi menm premye fwa, bon, zanmi m nan t ap di m non, ou apèn rekonèt on moun, pa fè sa, pa kouri pran moun nan al lakay ou. Se pa sa ki enpòtan an. Se pa sa. Sa ki enpòtan an, ou wè moun nan, ou renmen l, ou wè ou ka ede l, ou ede moun nan. Jiske n ap met tèt nou ansanm. Pou sa rive kote l ka rive, Bondye konnen. M ta swete sa cheri. M gen w konfyans wi. Anpil konfyans ou mèt gen konfyans. Ou mèt gen konfyans wi. Nou pral fè ti mache oubyen? Nou fè ti mache wi. M pral wè si m jwenn Wilna lòt bò a pou nou ka pale. Oubyen nou vire? Nou pral gade. Bip Studio Record. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe di m non kote w te ye, ou pran tout tan sa pou w vini. Nan kè m ou mete yon souri, ou prezan jiska lenfini. Fò m di w tou depi lò la fanm pa fè staj nan vi m ankò. Ou tèlman byen jere m pa bezwen lòt fanm nan vi m ankò. Lè fin ankò m pral fè w viv tout sòt dezi ki genyen. M ap gate w ak love pa m, w ap gate m ak love pa w. E relasyon n p ap gen plenyen. Tout sa ex ou pa t fè pou ou, se yo m pral fè pou ou. M pral fè w viv tout bèl moman ou konn wè nan sinema antre fi ak gason. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi. Bonswa. M pa pi mal non. Ou konnen ke se yon Ayisyèn parèy ou ye, pa m kwè se yon moun se yon Ayisyèn, m kwè ke m ka fè sa pou ou, men ou te ka fè l pou mwen tou. Se pa vre? E non mwen se Maken. Anchante Maken, non pa m se Wilna. Se nan zòn nan lè w abite ou fè toujou vin bò isi an? M rete yon ti jan pi wo a la, m vin la. Se soti m soti nan bank lan la, m te bezwen yon bagay pou m te achte, e m fin achte, m ap soti la. M pa konnen ke o mache w ap mache la, m ta jis fè yon ti mache. Sa w panse? M pa vle pou moun bat mwen non, monchè. Se wòch mwen non. Okontrè mwen menm ki ta di sa, paske m panse yon moun tankou ou, ou p ap pa gen moun sou ou tou. Se pa vre? Sa ap deranje w moun ka fè ti mache? Dakò, n ale, sa p ap deranje. Dakò. Se nòmal pou mwen fete, piske dizan m t ap chèche w retire m nan vi kafe, w retire m nan sanzave, se pou sa menm m ap konfese. M di w tout ex ou t ap maltrete w, ebyen konsa m t ap mal pase tou. Lè w pral nan shop kounya, se mwen k pou chwazi rad la, m ap la pou ou nan lanmou, ni nan moman blag. Lè nou pral fiyanse bebe, se mwen k pou chwazi bag la. Ou deja anndan kè m, menm yon jou pa panse m ap vag. Chak jou m ap mennen w sòti, chak wikenn nou pral nan party. 14 fevriye, m pral benyen w nan chokola ansanm. Ok. Jis lage yon ti lonbraj pou nou ka pale plis. Dakò. Dakò. Cheri, m p ap ba w manti, fò m di w ke e rankontre w la la, m ka di konsa ke se kòmsi se Bondye ki voye w sou chemen m. Bon, ou nik rankontre m sèlman kounya la epi Bondye gentan voye w. W ap vrèman pa konprann sa. Men dèfwa gen moun ou wè sou wout ou, ou ka toujou di konsa se premye fwa ou wè moun nan, e moun nan ap chache yon pawòl li ba w, se pa vre. Pè, se kapab se chans pa m pou m te wè w jodi a. Si m ta di w sa, ou p ap kwè m. Se vre? Bon, sa ka toujou rive. Men kounye a, pa gade de sa w konn jwenn yo jodi a, se mwen ki la. Se mwen ki repete w mo sa, m vle w pran sa ankò. Dakò? E sa w ap fè menm jan avèk yo? Se pa vre, cheri, m pa vle w di sa. Non. M konnen, ban m di w ke m pa diferan avèk lòt yo twò. Dèfwa, m ka jis pa mete menm jan avèk yo. Menm si on gason, tout sa yo fè m ka fè l. Se pa paske m pi bon pase yo. Men, m se yon moun ki pè wont. M p ap ba w manti, m pè wont anpil. Sa vle di m toujou bat lè m di yon moun yon pawòl pou m respekte l. Ou konprann sa m vle di w la? E sa k fè sa vle di ou di m ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj. Yon moun tankou w ap di m ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj. M p ap kache w, m pa gen madanm, m pa gen mennaj. Pa m, w ap gate m ak love pa w. Relasyon n p ap gen plenyen. Tout sa ex ou pa t fè pou ou, se yo m pral fè pou ou. M pral fè w viv tout bèl moman ou konn wè nan sinema antre fi ak gason. Fè madanm ou bèl, fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn, trete l tankou rèn. Fè l santi li bèl. Fè madanm ou bèl, fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn, trete l tankou rèn. Fè l santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Premye fwa? E men m konnen ou pi fò paske ou pè dlo. Ou di ou pè dlo. Non, m pè dlo. Kè m tou sote la. Deja, m pa pè. Alòs, se konsa ke n ap mouri ansanm. Non, nou p ap mouri. Nou p ap mouri, Bondye p ap fè nou. An palan de sa, lòt semèn nan m ap vin avè w la pou nou ka manje. N ap vin fè yon jounen. N ap vin fè yon jounen. M mete w ankò. M mete w sou dlo a ankò. Ou mete m sou dlo a? Wi. Bon, ou konnen m pè dlo mwen. Ah, ou pè dlo? Mwen, dlo pa mwen, e nan e lè lè pa mwen sèlman. Pa di non. E sa, e la, e la, konsa. Non, non, lòt semèn nan, m ap mennen w lòt kote. M ap mennen w yon kote ki pi bèl. Ki pi bèl ke sa. Vrèman bèl. Ou konn Patwonal? Wi, m konn Patwonal. M pral mennen w nan, m pral mennen w nan Patwonal. Nou pral moute, nou pral moute sa k ap vire. M konnen, se pa w pè, non? Non, non. Ou konnen m pa janm pè, non. Ebyen oke. M pa janm pè. M ap gade sa. Wè? Kòm ou di se mwen ki pè, m ap wè si w p ap pè. Non, m p ap pè, m p ap pè. Non, m ap wè kiyès k ap pè. M p ap pè. Paske ou menm ki pè dlo. Non, m pè dlo vre. Ou menm ki pè dlo. Ou pi pè pase m. Ann nou ale. E, enben, lòt semèn nan m di w m ap mennen w kote ki pi bèl, nou wè kote pa dlo. M ap tann ou. M ap tann ou, cheri. Men an palan de sa, ann ale pou w konnen Wil la ap tann mwen lontan. Nou la lontan, m pa vle pou l fache. Wi, li ka fè jalou, mwen vle li sèlman. Li petèt pa, li renmen fache. Ann ale. N ap retounen lòt semèn. Men, m gen ti zanmi. M jis vle soti nan ti zanmi sa. M pa vle tankou lè m bezwen yon moun, jis pou tankou ke pou m al di l bon l sèvis. M jis bezwen yon mennaj, pou m konnen m gen mennaj pa m. Se sa. Nou menm nou pa janm gen madanm, nou pa janm gen mennaj epi lè yon moun nou jwenn li nou kwaze l nan chemen li, nou ap di nou renmen l, nou isit nou lòt bò epi l ouvri kè l ba nou. Aprè sa nou menm nou fann li. Non m konprann sa. E sa fèt chak jou. Mwen menm tou m te konn fè l. M jis vle fè yon chanjman nan kè m, nan lavi mwen. Dakò? Ok, imajine w ke m vin wè vi sa yo, se pa anyen serye yo genyen vrèman. M vle gen yon moun pou m stab. Dakò? Bon, m ka konprann sa, men. An palan de sa, m pa konnen ke tout sa nou di yo la, se pawòl danlè. M ka gen kontak ou? Paske si w ale jodi a la, m pa rankontre ansanm avè w la, m pèdi w nèt. E pa vre? Pa gen pwoblèm. E ban mwen l non cheri. W ap mete l pou mwen? Dakò. Kòman w di non an ankò? Wilna. Wilna. Bon, si m te wè manman w, m t ap peye l wi pou bèl non sa l ba ou a. M gen non papa m, papa m rele Wilfrid, manman m rele. Oh! Mesye, vrèman, e Si se pa manman w ki ba w non an, se papa w ki ba ou l, papa w macho. Ah wi. Wi, la, fò m di w, m wè l kòmanse ta tou, fò m di w sa. E m kwè ke m ap rele w pou nou pale plis. M ka toujou envite w sòti, sa p ap deranje w. An palan de sa, w ap pale de mwen menm. Alò, ou vle di m tou ou pa gen moun sou ou tou? Non, m pa gen. Ou si? M te genyen, men li twonpe m epi m te renmen l, sa vle di kounye a m. Nou toujou ap di konsa se gason twonpe nou, poutan se nou ki twonpe gason. Twonpe moun nan. Tankou m te kapab, men li menm menm nan li avèk yon zanmi m ankò. Ou rèd, fè m santi li bèl, fè madanm ou bèl. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an, e m jwenn sou sa li se. Wi. Ah. Paske nou bèl lontan, kote w te ye? M konnen ou menm sèl, ou menm fò w kache nou, madanm. Non, ah! E sa w panse? Pa di non. Tande, epi mwen m ap plenn ou pa. Bon ti degenn deyò a. Pa di non. Ou pa rele m. Mwen menm m ap plenn ou pa, tande Richard. M ap plenn ou pa pou li, m ap prese. Non, dakò, m te fon ti kanpe la, epi m ap sòti, bon m pa dwe swa, m ap sòti, epi kat mwen tonbe, epi la pou m al bon mwen. Ay, m renmen. Ou damou wi. Ou pa di l lè w gentan damou. M konnen sa. Pa gen lòt mo, men. Yon sèl bagay m te ka di w, damou e pa pou ale twòp non. Ah, m p ap koupe w, men Richard damou epi mwen m pa ka damou. Men veye nan fè gè m pran epi mwen menm non. Ok manman, m pa gen pwoblèm avè w. Kò w la fini. Yon sèl bagay, ou toujou konnen m pote bon konsèy pou w. M kwè l sanble yon moun, li nan stil mwen, moun konsa m renmen menm. Li nan stil. M konnen sa. Li nan stil mwen. M konnen sa, manman. Epi m wè l yon bon ti bagay. M konnen sa. Antoulèka, kòman w wè isi a? Kòman w wè isi a? Vrèman bèl. Kòman w wè isi a, cheri? Vrèman bèl, bèl, bèl. Ebyen, lòt semèn nan n ap retounen. Envite zanmi w, antoulèka, m pa konnen si e zanmi. Li pa bezwen mennaj. Mennaj la. Fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou, ou mèt livre m kè ou. Ah, pitit mwen. Ebyen, antoulèka, li kòmanse ta. Kilè l ye la? Aprè 7 è, jan vin ale. Kounya nou pral lage m nan wout la pou kote lè m rive la. Non, gade. A kè kontan w ap rive lakay ou. M gentan sonje ti bonòm nan. Ou rèd, fè santi li bèl, fè madanm ou bèl, fè madanm ou bèl, trete l tankou rèn, fè santi li bèl, fè madanm ou bèl. Se nòmal pou mwen fete, plis ke 10 an m t ap chèche w retire m nan vi. Johnny! Sa ka fèt kòman? Sa k pase papa? Ah monchè. E pa de patou kite kay la, kote w ale? Monchè, ou konnen mòn lan anlè a menm? Ya. Monchè, m t al nan mòn lan. Sa k pase, sa k pase, w souri? Ah monchè, te vin di w gen sipriz menm. Di m non, di m non, met nan non. Ah, son bon samariten sou wout mwen menm. Pa manti zanmi. Wè, ou sa wè manzè. Manzè nòmal, li pa twò wo. Ou konprann? Yon ti jan kout, men ou konnen. Ou te byen dòmi yè swa? Monchè, pa ba w manti zanmi m. Monchè, ki yon konn fè kwaze ak manzè? Se pandan li gen yon ti kat ki tonbe atè an, an fòm bi. Epi pandan manzè pral pran l, epi m tou pran l menm, sa w tande a menm, epi konvèsasyon kòmanse ap fèt. Monchè, m pa ba w manti, nimewo telefòn tonbe zanmi m. Ti nèg galan, ti nèg galan, ti nèg galan. Ah, monchè, bon konnen, ou konn Maken, kòman Maken ye. Ebyen frè m, nou pa ka rete nan lari a twòp non, ann ale zanmi m. Ban m di w kouzen, jodi a mwen, e jodi a menm? Jodi a se 24 wi menm. Ebyen, nou lakay la zanmi m. Ou menm k ap ban m byè jodi a wi. Trete l tankou rèn, fè l santi li bèl, fè madanm ou bèl, fè madanm ou bèl, trete l tankou rèn, fè l santi li bèl, fè madanm ou bèl. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an. E m jwe sou sa, li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt. M mache kite pou ou. Ou renmen yo? Wi, pou m sòti a mennaj la. Pou nou sòti. An palan de sa, pale m de ti gason sa non. Wi, m ap sòti avè l. Bon, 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 bon. Pale m de ti gason an. Ti gason sa, pitit, li rele m, li fèk sot rele m la, li di m konsa, fòk nou rankontre. On sèl bagay, on sèl bagay, epi ou renmen yo? Wi, m renmen yo. Mèsi, sista cheri. Men dja, gade pou wè si w ap pran ti valiz sa la, mwen pouki m ap prese la, m pral soti. M ka jis kite w lakay la menm pouki kay se pou ou, m ap pral soti. Ah, e m te ka tou rele mennaj la pou l vin kote m la wi. Mennaj ou manman, m pa konnen. Fè sa w vle. Oh, oh. Wi, mwen, mwen m pa konn sa pou m fè pitit. M tèlman renmen ti gason an, m wè l, m tèlman gentan damou ti gason sa. Li janti, li montre m li. M konnen. Pale m de Richard menm non, sa l fè menm? Èske ou wè l renmen w madanm? Non, tande. E yon moun ou pran nan lari, w ap ede l. E pa kesyon de si w wè l renmen w. Wi, ou gen dwa jwenn moun nan nan lari vrèman. Ou pran l, epi aprè pou w kapab ede l, epi l mete l dousman, dousman. Talè m a tande anmwe w menm. Li gen bon volonte. Pouki m al travay, vini m vini m jwenn tout veso m lave, kay mwen ranje nòmalman. Li kapab fè tout sa. Mwen m te deja di w m pa t bezwen gason. E sa m te toujou di w. M pa t bezwen gason ki pou mete m nan tripotay. E men hòl m ranmase yon moun nan lari, m ede l mete l sou moun. La, kisa demen si Dye vle la, la konnen sa m te fè pou li antanke bagay. Wi madanm, mwen konprann sa w di m nan vrèman. Men dèfwa, ou jwenn moun nan nan lari, li pa t gen kote pou l t ale. Li gen dwa mete may epi l ap fè tout sa yo la. Di m, di m, wè tèt mwen bon, wè m bon. Ou bèl cheri, ou bèl. Ki kote w pral la? A pral soti cheri, ti gason an pa gen kote pou l ale. Li gon semèn la. Bon ou menm m ap plede rele w, m ap chèche w, ou pa janm vin la. Kounye a ou te gentan twò damou. On sèl bagay m te ka di w sè m, wè e sè m ou ye. On sèl bagay, pran tèt ou. Veye w. M ap veye m, m pa al sou do moun tankou w konsa, konsa ou konnen paske. M byen kontan w achte sa pou mwen sista. Si m pa t gen ou m pa konn sa m t ap fè non. Poukisa pitit? M pa konn sa e ou menm menm. Ah, pa vin chita sou bagay mwen pou chifonnen non pitit. Bagay sa m pral sòti avè l ou menm menm kole l. E paske m konnen w ap renmen yo k fè m achte yo pou ou wi. Wi m renmen l cheri. Ebyen ann pale cho pale vit pou ki m pral sòti la. Bon, menm si m konnen w pral sòti madanm, m te bezwen pou m fè yon ti pale ansanm avè w. M ap tande w sista. Tankou jan wap pale m de ri e ou renmen Richard li ret la paske ou wèl lave ti grenn veso yo pou ou a ou menm ou gentan kwè nan tout sa yo? Se pa sa, m deja wè moun nan. Sa vle di yo di w pa konfye nan moun. Bueno, yo di w pa konfye nan moun, men ou deja, m deja wè ki jan de moun misye ye. Misye pa nenpòt moun. Jan w fè konnen? E pa kesyon de sa. E m pa rayi ti eleman an. M pa rayi l. Jis m wè l ap pase mizè. Ou e bagay ou te wè. Mwen ou menm, ou menm menm ou pa t vle pou m te ka nan konvèsasyon ansanm avè l. E ke lè m vin swiv li, m swiv li, m gade l byen. Anvan mwen m antre l la, m gade l byen, m swiv li. Ou jis gade l, sa vle di ou nik wè l? Non, m chache konnen fanmi ni cheri. M chache konnen ki jan de moun yo ye. Yo pa moun pou sa. M chache konnen ki jan de moun li ye anvan m bay. Bon, ti konsèy m ta ba ou madanm, m pa vle pou tout sa m wè w ap fè yo, w ap di konsa ou renmen l, ou sesi ou lòt bò, epi aprè, pou, kòman yo di sa, rann, m pa antre nan afè w non paske m konn lè moun damou. Rann sèvis tounen chagren? Non, pa okipe w, pa okipe w. E menm de lè l ta fè m yon bagay m konn kòman m ap jere sa. Anvan pou l ta fè m ni an, m konn kòman l ap jere sa. Pouki nou la, e pa pou di w ke m pral avè l twòp, twòp. Ou pa konprann non. Sa vle di m mete l la piske l pa gen kote pou l dòmi. M jis pran l mete l lakay mwen pouki dja m te, li te deja bay, m rekonèt li, m abitye ansanm avè l, m konn fè l konfyans lakay la. Bon, w ap pale, m konn gen lajan m sere la, m fè l konfyans, m al travay. M jwenn lajan m jan m te kite l la. Li pa manyen, li pa manyen? Non. Ou wè tout tan l ap fè vire tounen, vire tounen la, m fè l konfyans, kite lajan, bon. Pran chans ou paske ou konnen bagay yo. On kòb sòl m touche, on kòb sòl m touche, m jis moutre l li. M moutre l li, m mete l la. M al travay, vini vini m jwenn kòb mwen nòmalman. Pa bezwen okipe w. Pa bezwen okipe w cheri. Li kapab bon paske ou konnen. Defwa ou konn pou jan lari an ye. Pou jan ou jwenn mesye yo kòman yo ye tou, on ti jan pè ou konprann. Wi m konprann sa vle di ou pa fin fè moun konfyans, lòm sitou. Non. Men sèlman m pa vle pou pral nan rele m gen telefòn mwen san souf. Sister, ou konnen m se si, ou konnen m se lòt bò, non m pa dakò. M pa nan bagay sa yo lontan cheri, m pa nan bagay sa yo lontan, e bagay ou konnen. Madanm, ou gen vrèman bèl ti gason wi. Ou wè sa? Hey, m sezi. Ou wè sa pitit? Ou wè Richard, men e pa menm Richard, e pa menm bagay la. Mwen bèl ti gason. Ebyen antoulèka, an palan de sa, an nou tou leve pouki w ap fè chalè tiye m andan si m koupe w. Ah madanm. Bon, ban m di w kòkòt. M te ka tou rele patnè an epi m. Ebyen dja nan sal la n a pale de sa. Ebyen ok. Oh, ou wè m fè chalè tiye w Richard. Manman m ta tann m ap tann ou la. E malgre m bon m te wè w te gen zanmi w tou, m pa t M pa tèlman deranje w la. Ebyen, n ap sòti? Non. Pou sa pou m chache cheri? M konnen w p ap fache. M p ap fache. Ebyen, n ap sòti wi. Ebyen, ann ale. Nou prale cheri? Bon, ann ale dabò. Men dja. M ap mete w deyò men m ap retounen paske m ap vin tann. Men dja, ou deja konnen kay se pou ou, m pa konnen. Wa degaje w. Ebyen, ok, m ap vin. Wouyy, kè m cho. Ay, sa m ta fè la? M eseye rele Maken pou m wè èske m te rele. Bon, m rele l li pa pran apèl la, sa k pase? Bon, m eseye rele l ankò non. Bon, m eseye rele l pou m wè. Alo? Wi, alo? Wi, la, sa k ap fèt? Non, telefòn nan te nan pòch mwen, m pa t ko wè sa, non. Byen, e ou menm? Ok. Sa w fè menm? Wi, m jis eseye rele w paske ou konnen ou te rele m, ou te di m konsa nou te gen pou nou te fè yon ti rankont. M pa konnen. Ou anvi vin lakay mwen? Hey, bon. Ebyen, m ap voye adrès la pou ou. Kòman? Tou voye l pou ou kounya? Sa w cho konsa? Ebyen ok. Santa Amalia. Nimewo 754. Ebyen ok. Nan 10 minit w ap vin jwenn mwen? Tèt chaje. Dakò. Bye. Sa k pase? Monchè frè, jedi la m te di w m te kwaze sou ansanm avèk li a nan plas la. Li gentan rele w? Ah monchè, manzè rele m la menm, m pa t lakay li. M pa ba w manti. Ou konnen, ou jwe sou mwen. Jwe sou mwen kolonn. M ap vini, m kite w la menn, m ap tounen kounya tande. Site non m ou papa. Ah monchè, kolonn, pa fè bagay konsa non menn. Ya. Waw ti gason pral vini la. Pral mete m byen bèl pou li la, byen sexy. Wi, sa m nan mete sou mwen la, m pral mete yon bèl ti rad sou mwen. Ah, ti rad sista t achte pou mwen. Mete sa yo la paske nèg la vini bon m gade m avan lè nèg la vini. Lè l vini li kay la byen bèl. Bon m eseye rele l pou mwen sa k ap pase. Kiyès? Se Maken. Cheri! M panse m twonpe wi. Non. M pa twonpe? Non. Alè m ap frape pòt la la mwen menm pou mwen menm m ap frape l. Fò ta di ke. Chita, chita. M mèt chita? M ka mete m alèz? Mete w alèz kay pou ou. Woy. Gad kijan l bèl. Ou bèl wi. Ah bon, ou konnen. Manman pa janm pa bèl. Sa k ap fèt menm? M la yo menm. M la. Pa gen pyès tifi k pale avè w? Ah non, okontrè la se de byè m t ap bwè ansanm avèk yon patnè m. Menm kote w rele m nan la, mon frè, m oblije bay misye pòt m di m ap ka rete, randevou sa twò cho. Sa k ap fèt? M la, m anfòm. Kisa w ap bwè la menm? Ah. Fè yon chwa pou mari w. Se manzè pa t ap rele mwen, sè. Pa konn kote l pran la. Pa nan de sa manzè pa lèd timoun non, sè. Wi, fout Johnny poto a vre mesye, m pa ta ka rate randevou sa vre mesye. M tann manzè paske jodi a m pral fè tout lòt bagay. M pa ba w manti. Kote fè a cho a se bat li yon fwa. Ou pran anpil tan wi. Ma chérie. Ey, ou byen domaj paske Mwen konnen fanm pa janm pa renmen ti bagay sa. Ey. Diven sa pa fò? Non cheri, sa w gen la ou ki tap plenyen. Ah bon, ou konnen depi maten map bwè sa koz nou pa vle ale fò. Non. Nou pa vle tèt la pati. Anplis sa, cheve sa pa lèd non. Li bèl mèsi. Salou. Ey. Ou pa met nan bouch mwen? Ou pa ban mwen cheri an. Ou pa ban mwen, mwen se pa m non pran. Ou visye twòp. Ban m li apalte. Ou t ap bwè toujou. Ou konnen. Poukisa w gade m konsa? Anyen, m pa ka gade w. M pa di sa non. Ou fè m wont. Ey. Ou fè m wont. Palan de sa cheri, ou konn depi le jou m te wè w la, ou rete grave nan memwa m. Wi. Pou mwen menm m ap di si se pa Bondye ki voye w sou wout mwen se Jezi. Genlè se Jezi, Bondye pa menm nan yo ye. Genlè se. Non, pou mwen menm, se konsa m pale mwen. Dakò. Palan de sa menm, ou pa di m non, moun yo poko ap vini? Non, m pa konnen non paske zanmi m nan sòti, li menm avèk mari l, epi m te tou di l konsa m ap fè m. M konnen w renmen m. Jan m panse ansanm avè w anpil wi. Se vre. Li renmen m. Sinon m pa t ap kite w vin la. M konnen sa cheri. M te wè sa depi premye jou w te wè m nan. M te apèsi sa nan ou. Ah wi? Sa w fè menm, di m? M la, ou konnen. N ap frape piti piti, n ap travay. Se pa m pa ba w manti non. Sa vle di nou pa gen pwa pou sèlman sa non. Nou gen pwa sou kabann tou. M pa ba w manti cheri. Se yon bagay konsa li ye wi. Mwen renmen tankou lè m tankou ti grenn moun tankou w konsa. Mwen se leve m leve w konsa. E vin frape w sou kabann nan, sa w tande a. Ah, e sa? Ah, bagay yo pa fasil konsa jan w panse yo ye. Wi. Se, an palan de sa menm jodi a gen lè pi bèl wi. Ah, kounye a w ap pase m nan rizib. Tèt chaje. E ou menm? Mwen pa gade nan zye non. Ou timid. Se toujou konsa, ou konprann, ou konnen. M poko fin abitye nèt ki akoz de sa. Wi, m konprann. Alò w panse w nèt tankou m te ka timid. M pa di sa, e ou menm ki di m sa. Non, jis ou konnen. Poko abitye. Ofiyamezi. Bagay yo ap chanje. Pale de sa, pale m de fanmi yo non, kòman yo ye? Tout anfòm. M anvi wè yo paske ou konnen m ap pase gwo fèt sa, m pa ka ale, pa ka. Fò w mennen m sòti wi. Oh, bon e si pou sòti, n ap sòti chak jou prèske, bon se tan ki pa ko pèmèt nou. Sa di nou konnen travay prèske chak jou, akoz de sa nou pa gen tan. Men pou mwen menm chak jou m te ka wè m sòti ansanm avè w bò kote m, t ap yon fète pou mwen. W ap fè m ri. M pa wè sa pou mwen vini, mwen pa menm pran ti bo pou mwen. Non. Se pou m te bo cheri, non. Yon ti kout figi, ah, zanmi mwen. Non monchè, nou pa ka, ban m di w yon bagay. Cheri, si m di w yon ti bagay ou p ap fache? Non, m pa konn kisa l ye. M wè diven an vrèman gou. Se vre? Wi. Ebyen pou mwen l ye. Men, ban m di w, se lè diferans m ta bezwen fè, m ta wè lèv ou ansanm avèk diven an sa t pi bon, sa t pi gou. Panse sa ap deranje? Sa w di? M ta renmen fè diferans lan ant diven avèk lèv ou. Sa w panse? Wi, bon. Kòmsi la, nou fèk rankontre, ou konprann? Epi kounye a la pou nou gentan nan, w ap mande m pou ta anvi wè goute lèv mwen. Non, bagay yo pa konsa. Sa p ap deranje cheri, m konnen. Non men nou fèk rankontre. M konnen sa. M apresye w se vre. Men gen kèk bagay m pa ka fè yo kounye a. Si ou gen pasyans, ou pran pasyans. Si ou renmen m vrèman, ou vle rive yon kote, ou pran pasyans. Nou gen dwa fè tout bagay. Ou panse ke si m pa t renmen w m t ap la? Non, m pa di sa. Konsa tou te ka la. Ebyen, dakò cheri. Ok. M pa fòse w, dakò? Nèg Paske m vle sa rive lwen, dakò? M vle sa rive lwen. Bon, nou pa fòse. M kwè ke ofiyamezi tout bagay ap fèt nan tan yo. Ebyen, ok, m ta swete sa. Dakò. M pa vle pou repete m sa ankò. Ok, m p ap repete w cheri. Ebyen, ok. Dakò. Cheri, m vrèman santi m byen. Vrèman? Ou prese pase m? Pou mwen, si m te ka fè tout nwit lan la, m t ap fè l bò kote w. Se vre? Wi. Non, baby, ban m di w. Ou wè ki lè l ye la kounya a, wi? Paola pral vini la kounya paske l te kite m la, m te di l konsa paske w t ap vini, epi l te kite m la. Ok. M panse l pral vini, m pa vle lè l vini, ou konprann. Dakò. Sa pa p deranje m. Sèlman se prezans ou sèlman ki te enpòtan pou mwen. Wi. Dakò. Mwen menm tou m te kite patnè m nan lakay la, nou t ap bwè ansanm. Fò mwen tounen al lakay la. Wi. Paske m te kite pou kont li, m te di kounye a m ap tounen. Kounye a lè w te rele m nan, m pa t ka rete pou m pa t vini. Se li menm pou m bay poto a, m pa ka ba w poto. Dakò? Dakò. Yeah. Ebyen ok. Nou prale bon. Madanm nan mete m deyò. Wi, m ap. M kontan ti moman sa anpil. Wi, mwen menm tou cheri. W ap mete m nan metwo, wi? Wi, m ap mete w. Dakò. Jwe sou sa li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou ou mèt livre. Oh, cheri, kisa w fè la? M ranje veso m. Ban m ede w non. Ou ede m? Mete sa konsa. Sa va konsa? An palan de sa, gon bagay m pa di w. Kòman tèrès la te ye pou w yèswa? Bon, m te wè l pa fò. Non, ou mèt di, ou pa bezwen pran moke. Non, m te wè l byen. M te tèlman kontan. Men m pa vle di w sa. Poukisa? Jis m pa vle di w sa, paske gen sòt de bagay ke. Ni mwen menm tou, m panse kisa bagay yo ta bon ti jan, men m wè bagay yo bon. An palan de sa cheri, m gen pou m rive nan bank lan la wi. Kisa w pral fè cheri? M pral, sa ka kò ou konnen ke m te di w ke m gen bagay mache pou ou, rad, m poko fin achte rad pou ou. Wi. Enben antoulèka, m al pran bous la nan mwen cheri. Bous lan? Wi, m gen pou m sòti. Ki kote w genyen nan? Gade, gade sou tab la pou w wè oubyen bò la, w ap jwenn li la. Bon, ok cheri. Dakò. M gen pou m sòti. Ou p ap rete non? Non, kounye a m ap vini. M ap pran taksi, m ap vin kounye a, ok? Ok. Ouff. Men li wi cheri. Ok. M di w pinga w rete anpil. Non, m p ap rete. Konbyen minit w ap fè? Non cheri, m pral pran taksi, m ap vin kounye a, ok? E vre? Ou pa grangou non? Non. Gen manje la nan frijidè a. Se vre? M ap vin kounye a, si tankou w ta grangou, w a chofe manje cheri, ok? Mete w alèz, ou konnen kay ou. Ou gentan konnen m p ap manje mwen sèlman. Ebyen tann mwen vini, m ap vin kounye a. Ya. Cheri, ale an byen wi. Ale an byen wi. M ap vini cheri, wi, m ap vin kounye a, ok? Ale avè w non? Non, m ap vin kounye a. M ap pran taksi, m ap vin kounye a. Ben, ok. Ya. Ale. Se gade mwen menm Richard wi. Gade pou mwen kounye a, gade kote m ye. Gade kòman m ap viv. Epi mwen, yon kokorat m te ye nan lari. M ap mal dòmi, m ap mal manje. M ta renmen rankontre a Maken ki te mete m deyò nan lari. M pa t gen kote pou m te dòmi. Men malgre m te vin rankontre a demwazèl sa a ki te vin pran m, li mete m nan yon bon chemen pou mwen kounye a. Sa se yon moun ke m p ap janm, m p ap janm bouke remèsye l pou sa l fè pou mwen. Paske se yon moun ke m gentan santi ke l renmen m e m renmen l anpil. Kisa m fè? Bon m al dòze yon ti byè oubyen nenpòt sa k gen la pou m ta fè yon ti relax mwen. Waw, m pa gen tapon non pou m debouche l. Bon m pran ti wi non. Madanm mwen pati, bon. Si l vini li jwenn mwen sou, bon, sa se afè pa l. Ouf! Se sa nèt wi, mezanmi. Bon, m ap fè yon ti repoze, m tann madanm mwen lè l vini. E m pral kòmanse grangou la pou madanm fè ti manje mwen. Se kiyès? Wina. Oh, Wina. Kay pou ou mèt pase, Wina. Kòman w ye la menm? Mwen la. E ou menm? La, kot sista m? Li pa la, li al nan bank. Li genlè al fè yon tranzaksyon nan bank. E ou menm ou rete la pou kont ou? Wi, bon. Bon, m te di l m pral avè l, men li di m non, ke m mèt tann li la, ou konn solèy la cho tou, jis. Men fon ti parese tou. E vre, ou byen fèt pa ale paske ou t ap nwa. Kite l al pou kont li. Bon. Si se pou nwa, m ap toujou nwa. Men sa, men malgre koulè pa m se koulè orijinal. Ah, m fon ti pwoche pi pre. M ka chita, sa pa anyen, sa vre? Wi, ou ka chita. Ou ka chita. Bon, ki w ap rale mwen nan, sa w genyen? Bon. Sa pou anyen. E w ap kouri pou mwen? Ah, cheri, sa w gen la? Bon, pa w la pa menm la menm pou mwen. Non, m konnen l pa la, men fòk m respekte sa. M lakay li aktyèlman, ke fòk m respekte kay li a, wi. Kounye a se mwen menm ou menm ki la. Ki pa w la w ap pale m la kounye a? Wi, bon, m konn sa, men. Ah, bèl ti gason. Bon. M bèl ti gason pou ou? Pou mwen jodi a? Ou pa sonje sa w fè m? Jan ke w te imilye m? Kounye a m pa ka bèl ti gason pou ou? M konprann sa, m konprann tout sa m te fè w yo, men. Bon, eseye tire men w sou mwen. Paske si madanm mwen vin la, li jwenn men w sou mwen, l ap panse anpil bagay. Kisa l ap panse la? Tout move mizè m pase, fò m toujou panse yo. Aktyèlman, se madanm mwen ki mete m sou moun aktyèlman. Sa ka rive, nenpòt moun te ka mete w sou moun tou. Bon, sa difisil pou jwenn yon moun mete w sou moun. Paske pou moman kote m te ye a, jan ke m t ap mal viv, e dòmi, mal dòmi, mal manje, e yo mete m, yo mete m deyò. Jis m pa t gen ni yon zanmi, ni yon fanmi pou m te rele. Sa fè m p ap janm ka vyole konfyans madanm mwen. Ebyen e pa madanm ou ki la kounya non, se mwen menm ki la kounya. Bon, m konn sa, m konnen. Men, m konnen ke zanmi madanm mwen ye. Pa vre? Plis mwen ke m renmen avè w, ke nou pa janm ka rive nan bagay ki pi lwen ke sa. Se vre? Non. Di m yon bagay. Di m yon bagay. Kisa w vle? Kisa w deside? Ou pa wè sa m deside a? Di m yon bagay. Dezyèmman, e pa bèl ou pa bèl? Ou bèl timoun. Ou byen kanpe, ou ni otè ou tout. E men pouki w ap kouri konsa, avanse. Non, kite m di w bagay, kite m pale avè w. Pafwa konsa vre, lè m ap panse sou bagay sa yo, sa fè m mal. Poukisa w ap di konsa? Di yon ti konsèy? Wi. E l ap bon pou ou. Ou renmen la? Bon, wi. Ou vle rete? Wi. Ebyen, si w vle rete la, sa w wè m vle a e li pou fè. Depi w pa fè l la, deyò w prale. Men kisa w vle menm? Ou pa konn sa m vle a? Non. M vle pou nou alèz. E sa m vle. Ou pa vle, epi m ap di Paola konsa, m vin la, epi ou mande m fanm, epi m ap fè Paola voye w nan menm bwat fatra w te a. Chwa a nan men w kounya. Men m p ap ka fè sa cheri, ke m pa vle voye. Ebyen m di w sa deja wi, chwa a nan men w. Ebyen oke, m pa nan plis pale anpil. Kòm ou di Paola al nan bank la, m pa vle pou l vin jwenn mwen la, epi piga w di l m te vin la non. M prale. Demen si Dye vle a 3 zè m ap tann ou nan otèl ki bò dèyè Lidèl la. Ou konn Lidèl la? Wi. Ebyen m ap tann ou la. Epi piga w manke m, oke? Ebyen, oke. Ebyen oke m ap tann ou. Wi. Waw. Kisa pou m fè, hein? Ki kote sa soti pou mwen? E m pap ka, m pap ka pa di Paola sa. M pap ka sere sa pou Paola non. Fòk m te ka di l sa. Fòk m te ka mete l alèz. Sa k ap fèt la. E sa fè m. Sa m ap fè, sa m ap fè, sa m ap fè. Cheri, m vini wi. Vini non. M vini, m ap rele w. M t ap rele w wi, sa telefòn ou te genyen? Bon, telefòn nan pa nan men m non, pou mwen kounye a. Ouf, cheri, gon solèy deyò a. Sa w gen w tris konsa? M pa santi m byen. Sa w genyen? M pa santi m anfòm. Ouf, sa k genyen menm? Poukisa ou pa manje? Non. Pouki? M pa manje non. Jis m pa grangou, m pa santi m byen. E poukisa w tris konsa? M ap rele w, ou pa pran telefòn nan cheri. E m nan tandiske m nan lari, ou pa konnen si m pa gon pwoblèm. Sa w genyen? Imajine w, kisa k te pou pase m? Kisa k pase w? Si m esplike w yon bagay m pa vle pou w ta mete m nan, pou w ta panse sa ke m pou mal. Cheri di m sa k pase. Ou konnen mwen menm, kè m pa mal pou kase, ou gentan fè kè m kase cheri, sa k genyen? Pase la. Sa w genyen? Fòk m ta mete w alèz cheri. Men pinga w panse ke m nenpòt moun pou sa. Ke w konnen m renmen w. Ou konnen m renmen w tou. Ou konnen ke zanmi w lan, Wilna. Sa Wilna genyen? Sa k pase l? Wilna vin la, li vin pwovoke m. Wilna vin pwovoke m ke Non, pa panse, pa panse mal, pa panse mal, se kite m esplike w. Kite m esplike w. Manmzèl di ke si ke m pa vle sa l vle a, l ap tou mete w okouran ke l ap di ke Wilna vin la a? Tande m sa m di w. L ap di ke m mande l fanm. Men, jiske m pa vle ke, m pa vle se ke pou sa sòti pi lwen. Bon, nou ta sou randevou, men randevou a ke nou pase a. Non, non, m pa kwè, m pa kwè w. Non, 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 pa ban m manti sa, Richard. Pa ban m manti sa, m pa ka kwè. Ou pa konnen Wilna e sè m? Wilna se sè m li ye, non. Men, tande, tande, chita byen pou w di m sa k pase. Wilna vin la lè m, etan m soti a la. Wi. Sa k pase? Wilna vin la jis ke, bon, li vin enamore m. Jiske li di m ke m se yon bon ti gason, bagay sa yo. Bon, m di bon, ke m p ap ka vòlè, m p ap ka vyole ak konfyans ou, paske m wè ki kote m te ye, m pa vle soti nan menm, m pa vle antre nan menm kote m te ye ankò. Franchman, tèt mwen gentan fè m mal. Jis, kite m di w, malgre ke li ban mwen yon randevou, konn randevou li ban mwen an, ke pou m al rankontre avè l, devan, dèyè lide l la, nan otèl la. Men sa k ap fèt, m pa prale. M pa prale, ou menm ou prale nan otèl la. Ou si Wilna fè w bagay sa vre? Wi. Wilna. Ou mèt konfye nan mwen, bebe. Mwen menm, Wilna. Wilna se sè m. Ou konn kòman m viv avè Wilna? Ou wè kòman m viv avè Wilna? Ki bagay ou wè? Wi, Richard, Richard, bon, bon. Pa ban m manti. Ou di m Wilna vin la, vin manke w dega, mande w fan, e mande w e pou w ta rive nan relasyon avè l bagay tankou fi a gason? Wilna k di sa. Wi. Cheri, m konnen sa, m konnen sa ba w pwoblèm. Sa vrèman grave vre. Wilna k fè m sa. Wilna k fè m sa. Wilna k fè m bagay konsa. M konnen sa ba w, sa ba w pwoblèm. Wilna pa t vle pou nou te ansanm, ou konnen. M fè tout sakrifis. Ade mwen, mwen menm k achte rad ba Wilna, mwen menm ki fè tout bagay ba Wilna. Wilna pa t vle pou mwen avè w t ansanm. Kounya pou Wilna vin la, ou di m Wilna vin la, l fè w bagay konsa. Kisa w vle m fè? Èske m poze l kesyon oubyen rele l nan telefòn oubyen kòman? Non, bon, Kisa l di w menm? Bon, m ka m esplike w. Aha, esplike m byen. Nou gen yon randevou dèyè lidè l la, nan ti otèl la. Yon randevou. E li di m demen se a 3 zè pou n al rankontre l. Non sèlman ke m pa prale, ou menm ou prale. Tande? Ou prale nan otèl la. Epi w ap wè ke tout sa m ap di w yo, w ap wè si se manti m pa. Wi ok, pa gen pwoblèm. M apral wè ki jan de zanmi m genyen. M pral rele nan travay mwen kounye a. M pral rele nan travay mwen. Demen si Dye vle m ap travay demi jounen. M ap vini bonè. Pou m al wè ki jan de zanmi m genyen si se vre. M pa t vle di w sa non. Paske m te ka konnen ke sa fè w mal. Men olye ke pou l di w sa, epi. Wi ok. Men konsa ou pral panse mal de mwen. Ok ok. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm jan w fè l la. Bon non ou di m sa. M renmen lè moun pa kache m. Sèl sa m pral konnen ki jan de zanmi m genyen. M ap konnen ki jan de zanmi m genyen, si se vre oubyen si se pa vre. M pa gen pwoblèm avè w non, m pa kont ou pliske w di m sa pouki w pa kache m. Ebyen, si gen fè l konsa, l ap bon pou ki rezon? Lè w nan kay avèk yon moun, ou pa dwe kache l. Se la ke, e la m pral wè ki jan de moun ou ye. E ki jan de moun li ye tou pou m konnen m byen avè Wilna lontan, lontan, lontan sa. Nou byen lontan. Li oke. Pa gen pwoblèm. Antoulèka, n ap gade pou nou wè kòman nou ka jere sa. Bon, manman, sa w pral fè nou? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, demen si Dye vle m pral konnen ki jan de zanmi m genyen. Men yon sèl bagay, yon sèl bagay Richard, si se manti w ban mwen tou bagay la p ap bon pou ou. Pouki m pa kwè w te ka ban mwen yon jan de manti konsa, si se manti w ban mwen bagay la p ap bon pou ou pouki m pral rele nan travay mwen la demen se m ap travay demi jounen. Cheri, m pa, pou ki rezon m pral ba w manti? Men oke, pa gen pwoblèm, e tèt mwen ap fè mal franchman avè notis sa m tande la, tèt mwen ap fè mal, m al fè yon ti kouche oke. M al fè yon ti kouche. Richard, m ap vini wi. M prale nan randevou a pou m wè si se vre randevou te di m nan. M pral gade m wè si se vre. Cheri, konsa w kite m? Ou pa menm bo mari w? Ki afè bo sa wap pale m? Kèm cho la m pral nan bagay ou dim ou nan bo. Map vini. Anben ok. Ale pou wè wè si e manti m ba ou. Bon, m swete pou tout bagay byen pase paske si yo kenbe m la, m gentan konnen ke m ap remèt moun yo kay yo. Sa m fè? M ap eseye tann pou m wè. Se lavi. Sa k ap fèt la, Richard? Kot Paola? Li pa la. Sa w ap fè la? E ou menm sa w ap fè la tou? Fò m mande w, ou kwè nou te gen yon randevou mwen menm avè w? Bon m di w, bon m di w bagay. Konsyans mwen pa t pèmèt mwen pou m te fè sa. Randevou w te ban mwen an, e madanm mwen k ale nan randevou a. E madanm mwen k ale nan randevou a ou te ban mwen. Se vre? Wi. Ebyen w se yon bon gason. M pa t janm panse se yon bon gason w te ye. Avanse ban m chita. Ou pa bezwen al lwen. Bon Richard, ou pa bezwen fache ansanm avè m, ou konprann? Ou pa bezwen fache. Dayè se yon bon moun ou ye, yon bon gason ou ye. Jis, m pa fache avè w. Kisa m Jis ke non sèlman ke sa w fè a ke m pa renmen l, men jis m pa fache avè w. Non, men m pa fè w anyen ki mal. Ou panse sa m fè a mal? Bon m di w byen, Paola konn ap pale m de ou. Ou sesi, ou se yon bon nèg, ou sesi, e mwen menm pou jan m wè w, cheve trese, zanno, bagay konsa, m panse se yon moun bagay ou te, m te jis fè tès sa a ansanm avè w pou m te wè èske w renmen Paola oubyen se paske l pran w li retire w nan lari an ki fè w te mete w dousman konsa. Men jounen jodi a m wè se yon bon moun ou ye, m wè se yon bon gason w ye, epi pa gen gason sa yo ankò. M felisite w. Bon. Antouka, ban m di w bagay. Ou wè Paola? M pa janm ka jete l pou ni pou nenpòt fi a. Nenpòt fi a, ann ke se fi a te ka bon mwen sa l te ka bon mwen an, m p ap janm jete l. Enpòtan sa. Bon, Richard, lè ou di Paola sa, li gen dwa panse se yon bagay serye, sa vle di m te gen dwa ansanm avè w vrèman. Kòman nou pral di l sa kounya la? Bon, si Paola se yon moun ki mal konprann, monchè, m pa konn sa k pase. Sa k gen la lakay mwen an la a? Oh, sista. Non, non, non. Kounya la a, ou fin fè m pati nan koulè solèy cho sa, ou di m isit lepa. Wilna, sa k ap pase konsa lakay mwen an la? Sa k ap pase anyen madanm. M konnen e zanmi w m ye. Oh, kisa m ye pou ou? Non, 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 pa vin nan cheri kite w pale ansanm avè m. Non, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Eskize m, eskize mwen. Wilna, m konnen mwen menm ansanm avè w e tankou e de sè nou ye. Wi, Paola, kisa m ye? Nou pa gen anyen. Avanse mwen, avanse mwen, silvouplè. Ou mèt chita, sa vle di ou pa ka chita kote m nan? Chita madanm, chita. Sa k genyen menm? Sa k gen lakay mwen an? Anyen, pa gen anyen. Richard, sa k ap pase? Ou fè m soti, m pèdi jou travay mwen, anba solèy sa, ou fè m pati, men kounye a menm m vin antre anndan kay mwen, m jwenn w ap pale ansanm avè Wilna, kisa w vle di m? Ou bliye? Cheri. Sa w vle di? Bon, gade, bon, m pa bezwen esplike w, fè Wilna esplike w. Bon m di w sista, ou wè sa m fè a, m fè l pou byen w. Ou tande, pou byen w. Se kòmsi ou te kapab fè l pou mwen. Mwen menm avè w nou tankou Se, nou pa sot nan menm vant, ou konprann? Ki jan de jwèt sa? Men se sè m ou ye. Ou konn ap pale m w ap di m Richard, ou renmen Richard, Richard renmen w. M t ap, m swiv, m vini, m mete m, ou konprann, m bay Richard feeling pou m kapab wè ki jan de gason l ye. Paske ou w ap travay chak jou, epi w ap okipe l, li menm li pa al travay anyen. Li te gen dwa menm kouche fi sou kabann ou an, epi m te jis fè sa pou m te kapab wè ki moun Richard ye. M vin la, yè m pa t la, m t ale nan bank lan. Rive m rive la, Richard di m konsa non, ou te vin la, ou pase randevou ansanm avè l, ou di konsa si l pa vle rive nan bay ansanm avè w, w ap pral di l, w ap vin di m ke m tande l mande w fanm, bagay, mwen m pa konn ki jan de jwèt sa yo. Wi, mwen te di l sa. Ou konprann pou ki m te di l sa, madanm, bon m di w pou ki, m di w sa trè byen, pou m te ka wè ki jan de gason l te ye. E si l te asepte, oswa li t al jwenn mwen nan otèl la vrèman, se kòm li te voye w, se ou k t ap jwenn li, epi ou pa menm mete l deyò menm, se mwen ki t ap mete l deyò. Pou m te kapab wè, men ou mèt rekonsilye a mari w cheri. Nou si de sa n ap di a oubyen jwe n ap jwe avè m? Èske w konnen m t ap fè yon bagay konsa? Hein? Nou mèt zanmi. Jis yon bon gason Richard ye. M ap marye, w ap marye avan m? Lè m marye m pa konnen si m te ka fè marenn nan e mwen k t ap marenn nan. Nou si de sa n ap di a, n ap kraze m la. Ba nou syèk nou. Chita, chita, ba nou syèk. Nou genlè konnen. Chita la, la pou vini la. Nou genlè pa konnen ki solèy m sot pran la deyò a la. E poutan e jan de jwèt sa n ap jwe ansanm avè m la. Ou gentan fache. Sista, m pèdi demi jou travay. Wi men pou byen w. Si Richard te asepte vrèman li wè l son bon moun li di w sa gen gason ki pa t ap di w sa. Sa vle di m pa t ap menm tann ou pou te mete l deyò. M pa t kwè nan li menm. Lè Richard di m sa, tande, yè m pa kache pale w m te fache. Lè Richard di m sa, m sezi pouki m konnen ou pa t ap fè m sa sista. M konnen e sè m ou ye. Ou konn ap di m ou renmen l, ou renmen l epi ou konn gason yo kòman yo ye. Ou ka jwenn moun nan nan yon mal eta epi w pran l, lè l vini l mete l konsa, l ap lage ti veso yo, l ap isit, l ap lòtbò. M ta swete pou yon moun fè w sa tou, pou w ta wè kòman bagay la ye. Ah, men si w fè m sa nan byen. Ebyen nan byen, m fè l nan byen pou m te ka wè ki moun Richard ye. Kounye a m wè se yon bon moun li ye. Ou gentan fache avè m anpil la wi. Ah, koulè jwèt sa nou fè ansanm avè m la. Nou genlè pa wè ki solèy m sot pran la. Mache m sot mache la. M ba nou kay nou wi, mwen renmen sa m te ye. Enben sa w ko al fè kounye a? M prale. Menm delè m te gentan fache avè w vre, byen se vre men m ap fè yon bagay pou nou manje. Ebyen n ale non. Pa fè m sa ankò. Non. Pase non. Relax Richard. Bip Studio Record. Manje bon. Petèt nou pa bon. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe di m non kote w te ye, ou pran tout tan sa pou w vini. Nan kè m ou mete yon souri, ou prezan jiska lenfini. Fò m di w tou depi lò la fanm pa fè staj nan vi m ankò. Ou tèlman byen jere m pa bezwen lòt fanm nan vi m ankò. Lè fin ankò m pral fè w viv tout sòt dezi ki genyen. M ap gate w ak love pa m, w ap gate m ak love pa w. E relasyon n p ap gen plenyen. Tout sa ex ou pa t fè pou ou, se yo m pral fè pou ou. M pral fè w viv tout bèl moman ou konn wè nan sinema antre fi ak gason. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Se nòmal pou mwen fete, plis ke dizan m t ap chèche, ou retire m nan vi kafe, ou retire m nan sanzave, se pou sa menm m ap konfese. M di w tout ex ou t ap maltrete w, ebyen konsa m t ap mal pase tou. Lè w pral nan shop kounya, se mwen k pou chwazi rad la, m ap la pou ou nan lanmou, ni nan moman blag. Lè nou pral fiyanse bebe, se mwen k pou chwazi bag la. Ou deja anndan kè m menm yon jou pa panse m ap vag. Chak jou m ap mennen w sòti, chak wikenn nou pral nan party. 14 fevriye m pral benyen w nan chokola, ansanm n a danse twoubadou, mennen w nan Tropicana. Tout moun pral sezi wè sa, madanm mwen tèlman bèl m ap tou di nou l rele Rihanna. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Fè madanm ou bèl. Trete l tankou rèn. Trete l tankou rèn. Fè santi li bèl. Fè madanm ou bèl. M fyè kounya mwen jwenn fanm pa mwen an. E m jwe sou sa li se fanm pa mwen an. Se mwen k avè l, blòdè repanse. Depi m avè l, m pa pè depanse. Hey, li pwomèt mwen l ap pran swen ak kè mwen. El di m doudou ou mèt livre m kè ou. Baby, mwen fin fou pou ou. Bip Studio Record.